Byenvini nan chanèl la, jodi a m pote yon enfòmasyon pou nou konsènan yon rapè yo rele Young Thug. Tanpri, abòne chanèl la e konsa na va sipòte m, kòmante e like e pataje e pa bliye mete dwèt pous la anba. Now, here we go. Young Thug se yon rapè ameriken ke nou tout nou konn tande pale de li. Vrè non l se Jeffrey Lamar Williams. Young Thug se yon rapè ameriken menm jan m sot di l la ki fèt 16 out 1991 nan Atlanta, Georgia, ki gen 29 an. Premye hit li te fè se te mizik sa ke nou tout nou te konn tande pale de li ki se Stunner. E li te nan kolaborasyon avèk anpil rapè tankou Rich Homie Quan, tankou Birdman, tankou Waka Flocka Flame, tankou Gucci Mane, tankou Migos. Migos se yon gwoup ki vrèman popilè nan zafè trap. Young Thug te siyen yon kontra avèk lebèl Gucci Mane, 1017, Brick Squad Records. E li te pral eklate Ozetazini an 2014, aprè l te fin patisipe nan mizik tankou About the Money e Lifestyle, e dènye mizik sa te klase 16èm plas nan Billboard Hot 100 la. Young Thug te atire atansyon yon rapè ki te rele Gucci Mane e ki ta pral fè Young Thug jwenn yon kontra sou lebèl li a. Young Thug pibliye premye pwojè l, se la karyè misye te pral eklate. Mizik ki te pi meyè sou mixtape li a se te Pikachu. 18 janvye 2014, yo te ofri l 1.5 milyon de dola pou l te siyen ak lebèl Freebandz ki te apateni avèk yon rapè ki rele Future. Pou moman sa yo la ke Young Thug gen gwo pwoblèm avèk French Montana. M gen pou m fè yon lòt videyo pou m eksplike nou kòman sa te pase e kisa ki fè sa pase, ki koz ki fè ke yo nan diskisyon. E tanpri ke m ap mande nou abòne chanèl la, nou tout ki vle sipòte m nan yon sans si ke nou santi ke travay ke m ap fè a bon. Tanpri pa bliye abòne chanèl la e konsa kòmante e pataje e like e tanpri m di nou mèsi davans. Ciao.